Kite m pike nèg la men. Mesye, bagay yo pa fèt konsa, mesye. Bon, e fanm mwen misye pran wi men. Mesye, poutèt fanm n ap goumen, mesye. E fanm mwen misye pran men. E sa k pa manke nan peyi a? Èske w gen pwoblèm a misye menm? Ki sa k pase? M pa konn de ki fanm misye ap pale la. Ou pran fanm mwen men. Monchè, relax, monchè. Ou pran fanm nan met ajenou nan pye w. Blag misye ap fè avè m la. Bon, blag m ap fè avè w. Bon, pou dat misye di l ap fè blag avè m nan, misye di se pou ta m pike misye men. Wè, ou konn sa k pase, ou mèt al lakay ou bay. Ann ale, ale, ale. Yo lage men, lage men. Konminezon tande men. Konminezon baz. Wè n ap kwaze lakay tande men. Ou mechan men. Ou mechan baz. Baz, misye fòkè men. M pa gen anyen a misye men. Misye ap fè kaka sa men. Yo kaka w ap fè men. Nèg yo kanmenm fò nèg yo rekipere yo, fè nèg yo retounen patnè ankò, e fanm pa ka fè nèg yo nan diskisyon pou len ap touye lòt menn, si kounya si m pat la misye tap touye lòt la yon kout kouto menn. Tèt chaje menn, bon m al lakay mwen menn. Are you all my personal dreams? Wi, son pa posib santi. Ayayay, renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Renmen li kenbe menm. Se pa sa non, m okipe, m okipe. Kòman w okipe a? Chak lè nou ap pale ou pa janm pa okipe w menm. Ou konnen m pa tèlman gen tan, epi tou, m pa, bagay w ap pale m yo pa tèlman enterese m, epi tou m pa renmen fanm wouj tou. Kòman ou pa enterese la? Fason m wè w la, ou pa nan bay mwen, m pa renmen w. Enben fanm ou gen an, gade men. Non, fanm m genyen an. Pa sèlman m pako genyen l, men se renmen m renmen l, m ap kontize l. Se ke m gentan gen youn m ap kontize deja. M pa kontize de fanm alafwa. M pa renmen fanm wouj. Sa m renmen yon bèl black, trè seksi, ou konprann sa m di w la? M pa enterese. M panse n ap gentan pale, ok? Pale, nou poko fin pale bèl kolòn. Ou pa ka kite m ap kanpe epi pou w ale, pou w vire do w ale. Ou gen bagay w ap di m toujou? Wi. Men pale avè m nan. Poukisa chak lè m ap pale avè w ou pa janm pa pran pousyè? Bon, se paske m pa renmen w. Ou konnen nan lanmou, toujou gen san nan lanmou. Lè m pale w de san nan lanmou, san w ka mache pou mwen, mwen menm san m pa mache pou ou. Sa ka rive tou, men ou pa dwe ap repouse m konsa, fè m malonèt, bagay. M pa fè w malonèt, sof ke m pa renmen w. Ou pa nan may mwen, ou pa nan sans mwen. M jis pa renmen w. E m pa renmen fanm wouj. Wi, son pa posib santi. Ayayay, renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Kisa ankò? man. Bon, jan m ye nan wout mwen la, ou p ap vin detounen m nan wout mwen la non, baz. Wè m tou fache fache m deja. Kisa w bezwen? Poukisa chak ou wè m nan wout mwen ou toujou ap kanpe m? Bon, ou konnen m renmen w, Woodley. Poukisa pou m pa kanpe w la? Ou pa konnen m renmen w? Sa w genyen konsa, Woodley? Kote m pran avè w? Oh, renmen m renmen w, Woodley. Kòman w renmen m nan men? M di w m pa renmen w. Gade, epi ou pa jwenn gason, ou pa gen lòt gason? M pa renmen w, se kòmsi, èske se mwen, èske se pou ou yo te koupe lanbrit mwen? Chèche yon lòt gason. Se ou m renmen. Mwen pa vle w men gade, gad ti zèpè pye fi a mesye. Ou wè, yon bèl bout kann tankou m ou ta renmen posede? Wi, paske m renmen w. Mwen, jan m fache a la machè, m pa bezwen w. M pa bezwen w mwen. M renmen w anpil, m ka konprann. Ou ka gen yon lòt fi w renmen Woodley, men lanmou m gen nan kè m nan, menm si fi a ta byen kanpe, li ta pi bèl ke mwen menm, lanmou m gen nan kè m pou ou la, li p ap janm pi bèl. Ou gen lanmou lajan mò la? Woodley, kisa m fè pou Èske w gen lanmou? Ou vle m met ajenou bò kote w pou m di ke m renmen w? Ou dwe gen nen antanke yon fanm. Kan pou met ajenou nan pye m nan, bon m pa Bondye. Men kisa ti dam sa fè m la? Men m renmen w. Bon kote m pran la? Oh Bondye. Ou konnen m ta choute ti fi a atè a menn. Hey hey ala kote gen koze papa. Mwen menm dat map chache yon ti fanm m pa ka jwenn li epi misye menm jwenn fanm kap met ajenou nan pye l. Baz pran. Oh ou tou jwenn li baz ou tou jwenn li pran. Ou tou jwenn li frè. Bon yo ou tou jwenn li tande menn. Wap mete misye la. Bon kote m pran. Gad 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 ban mwen. Mwen m di w m pa bezwen w mwen menm. M pa bezwen w. Cheri ann ale mwen menm. Yo mèt fè nou toujou li tande la. Mwen sou mwen gade figi tenten an. Pa fè m tenten sa. Gade figi tenten w renmen m pou m pral avè w. Ah mon bebe, yon nèg lèd konsa w fè makak li anpil. Si genyen m ap ba w kè wi bebe. Shit. Mesye, fò m al di Dodo bagay sa menn. M pa kab al di Dodo sa mesye. Jan m tout sou Facebook, sou WhatsApp, Messenger, Twitter, m ap chache yon fanm m pa ka jwenn li. Epi misye jwenn yon ti fanm lèd, yon bèl ti fanm konsa. Li kite ti fanm nan ap fè chen nan pye l konsa. Fò m al di Dodo bagay sa. M pa ka al di Dodo, pa di. Oh, lò jan m renmen ti gason mesye, ti lòt la vin kanpe m deranje m nan wout mwen. Jan m renmen ti gason sa la. Anpi lòt la vin fout kanpe m. Jou l jwenn avè m, w ap fout l yon kalòt. Wi, son pa bon se dans. Bon, isi a yon bèl ti kote, men. Gen bon ti frechè, men. Plis renmen lè m poze Yo, Dodo, sa k ap fèt? Oh, sa gen, men. Poze, men. Ou pral la, men. M te nan wout la, la, men. Sa k cho? Ah, ou konn, pa gen cho menm, non. Yo, Dodo, m sot kwaze a yon bèl ti fi la, men. Sou yon ti nèg, men, ki tou lèd pa pati, k ap met ajenou nan pye l, men. M tout sou Facebook, men, sou Instagram, men, m ap chache yon bèl timoun konsa, m pa ka jwenn li, men. Wè, ti fanm nan sot met ajenou nan pye ti nèg, men. Nèg la tou lèd, papa. Pale konsa, men. Bon, gad longè dan nan bouch ou ap di nèg lèd, men. Ah, monchè, ou pa ka di sa, monchè. Ou konnen se zanmi m ou ye, w ap blaze m. Non, e pa blaze w, monchè. Si ke ou gentan lèd, monchè, ou pa ka ap trete nèg lèd, men. Ah, ben, Sa vle di, ou ap pa bliye, men, tout nèg gon desten, men. Jan ke moun nan, li gen yon fanm ki k ap met ajenou nan pye l la, men. Pa bliye konsa, pi devan ou ka jwenn youn k ap met ajenou nan pye w, men. Ah, m pa ba w manti, m ap vin lakay la manze, papa. Lakay la? Ey, pa vre, papa. Si e pou lakay la, ou pa bezwen parèt nan lari a pou w di w ap koze menm. Paske lakay la, mwen m p ap dakò ale sou ti sè m nan avèk moun anndan pou al fè vye bagay menm. M ap vin lakay la avè l, malgre m wè ti sè l yon bèl timoun li ye, men. Talè, talè. Sa w di la menm? E kòman w fè wè nan bèl ti sè m nan menm? Pa manyen l, ou ka di, m ka di bèl. E pa bèl ou panse l renmen. Ou pa gen dwa pou wè nan bèl tifi a menm. Dayè ti sè m li ye, bay mwen m pap di l bèl. Poukisa w chwazi di l bèl? M ka chwazi di l bèl Dodo, e pa toujou bèl pou renmen non menn. Non monchè, si w gentan wè nan bèl, sèke pi devan pral gon lòt bagay. M pap ka kenbe w lakay la non menn. A e zanmi m ou ye Dodo, nou pa ka fache menn. M pap ka kenbe w lakay la non menn. Non monchè, talè, ou wè menn, ou konn sa k pase menn. Ou wè, Ou fache avè m? M pa fache avè w monchè, sa vle di mwen m ap fè w yon rezon. Wa dèvè lè ou ta di m ou wè l bèl ankò, m ap tou mete w deyò nan kay la, tande menn. M ap tou mete w deyò nan kay la. Apre de yo di men. Mezanmi nou ye, nou pa ka fache Dodo, nou pa ka fache. Pa gen pwoblèm. Sa gen la patnè? Yo men. Ebyen nou poze men, pa de mwa men. Monchè men, nèg anfòm wi. Ah monchè, bagay fre vre men. Monchè men. Sa gen la? Monchè nou ap gade. E pa mwen lòs telefòn pa ka jwenn men. Monchè men, telefòn ou konnen nèg yo vòlè telefòn mwen an men. Tèt chaje. Lavi se nou menm konsa l ye papa. Mwen menm papa m nan papa m jere l fout pye ladan l. Se la byen aksyon sa w ap sezi men. Nèg yo vòlè telefòn mwen la. Tèt mwen gen pwoblèm la menm. Sak pase w menm? Monchè men sak pase menm. Gon fanm m renmen fanm nan anpil baz. M renmen fanm nan anpil men e pa sou bagay fanm nan m pral ye avè w la non. Ok ok. Ou konn Prince Woodley menm. Misye, ou konnen misye bon patnè misye te ye. Ok yeah. M pa konnen menm gon ti fanm k ap koze avè m bagay sa yo. Bèl ti grimèl k ap koze avè m men m pa renmen sa m pa mache pou manzè menm baz. Depi m wè manzè menm, m pa renmen manzè menm. Kounye a menm, manzè renmen m. Kilè sa baz? Manzè mete ajenou nan pye m baz. M ap di fanm nan pa renmen m. Genlè Prince Woodley genlè t ap gade. Misye wè aksyon an. Li panse fanm nan m avèk fanm nan. Oh! Mwen Prince Woodley baz. M pral ba nèg la akolad kore nèg la kòm patnè menn. Woy, kouto misye rale sou mwen baz. Nan ka sa, kisa w vle fè menn? Baz, bon sa m bezwen nan men w prete monchè. Ah monchè, ou pap gen pwoblèm men se lakay la zam nan ye menn, m pral chèche l pou ou menn. Pa gen pwoblèm non. An nou tou ale menn. An nou tou ale menn. Talè w rete menn. Non monchè, m pa ret la non, m rete nan kay moun pa m, m rete nan kay douvan sa. Men pa e cho non. Yo, ou menm ki konn sa w ap fè mwen la. Ou pa gen pwoblèm, ou pa m bon sèvis menn. Monchè, frè nou ye vre menn, frè nou ye kounya mwen mi frè. Bon sèvis menn. An ok freo. Tande la misye rete. Tande la misye rete. Tande la misye rete. Kiyès sa? Kiyès sa menm bon mwen mwen frape pòt la rèd konsa menm. Ouvè pòt la non menn. Yo.